Nou di yon gwo bonjou, bonswa a tout zanmi Leve Kanpe pou n sove Ayiti an. Jodi a se madi 17 fevriye 2026. Se yon plezi pou n sèvi w. Nou di Bondye mèt lavi a mèsi ki pèmèt nou frape pòt kay chak oditè, oditris pou yon nouvo emisyon. Nou remèsye tout moun k ap swiv nou, espesyalman ou menm ki abòne, ki ban nou yon like, ede nou pataje e nou di byenveni. Avèk tout moun ki pral nou pou la premyè fwa, nou di w sèl fason w ka sipòte nou isi an, se abòne avèk nou, ban nou yon like, ede nou pataje videyo, pataje nan gwoup WhatsApp, pataje nan gwoup Facebook, pataje sou Instagram. Toujou kite yon kòmantè pou n ka gen enfòmasyon ki kote w ap swiv nou, pou chak fwa gen enfòmasyon nèf, n ap pote yo pou w lakay ou, kote w kouche lakay ou, kote w chita sou ti chèz ba w, n ap ba w tout enfòmasyon. Nan bon ti mamit, ou pa gen pou deplase, ni ou pa gen pou peye ni yon santab. Wi, nou kontan antre lakay chak oditè, oditris, zanmi leve kanpe pou n sove Ayiti yo, pou n pataje kèk gran pwen k ap domine aktyalite jodi 17 fevriye 2026 lan. Nou gen peyi Repiblik Dominikèn kote tansyon an vrèman wo pou tout konpatriyòt ayisyen k ap viv nan peyi vwazen. Nou gen Viv Ansanm nan peyi ann Ayiti ki simen bal sou tout moun ki t ap layite kò yo nan kanaval nan Channmas. Nou gen PNH la ki resevwa 10 blende, yon don peyi Kanada. Nou gen Nikaragwa ki moute vit sou tout konpatriyòt ayisyen ki konn itilize fwontyè sa a pou yo travèse antre pa Meksik pou yo rive kay Tonton Sam. Nou gen peyi Meksik ki fè yon gwo don imanitè avèk peyi Kiba. Se tout detay sa a nou pote pou ou nan Leve Kanpe pou n sove Ayiti. Rete swiv pou plis detay. Pi gwo pwen k ap domine aktyalite nou pote nan jounal jodi madi 17 fevriye 2026 la, zanmi oditè, oditris. Se an Repiblik Dominikèn nou depoze pye nou kay vwazen kote gwo alèt ak gwo danje make sou tèt tout konpatriyòt ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn. Kèlkeswa ou gen dokiman, kèlkeswa ou ilegal. Zanmi oditè, oditris, pandan semèn nan gon aksyon k pase nan Santo Domingo, nan yon zòn yo rele Las Minas, kote gen yon ti pitit 14 an ki arive pèdi lavi l. Fanmi viktim nan arive lonje dwèt sou 2 konpatriyòt ayisyen yo fè konnen se yo menm ki te arive sasinen ti pitit lan, rache l pou yon kesyon de jalouzi. Anben aprè aksyon sa a, zanmi oditè, oditris, gen gwoup sa ki se Antigua Holding ki dirije pa sitwayen sa ki rele Angelo Vasquer, moun sa yo ki vrèman pa vle wè Ayisyen an Repiblik Dominikèn, ki toujou ap fè gwo manifestasyon kont Ayisyen. Yo te pote solidarite yo bay fanmi viktim nan, yo te bay yon dèle de 10 jou yo pral bay konpatriyòt ayisyen yo pou yo abandone zòn sa. Anben bagay yo vin plis konplike zanmi oditè, oditris, se jou ki te 15 fevriye 2026 lan, kote gwoup sa a te fè yon gwo bout tonton manifestasyon nan zòn sa a ki rele Los Mina, yo bay yon dèle de 10 jou avèk tout konpatriyòt ayisyen yo, non sèlman moun ki ilegal yo, men tout ayisyen pou yo kite zòn sa a nan yon dèle de 10 jou. Si yo pa arive kite zòn sa a, si otorite yo pa reyaji pou yo ta mete tout ayisyen deyò, se yo menm ki pral mete ayisyen deyò alafòs. Zanmi oditè, oditris, aprè sèten de deklarasyon sa a, n ap swiv, pa gen okenn deklarasyon ki fèt ni nasyonal, ni nan entènasyonal la, ni nan peyi vwazen an ki pou ta estope gwoup sa a, dèske yo toujou gen gwo deklarasyon kont ayisyen ki mete yon menas sou tèt chak grenn ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn. Nan kenenpòt minit, moun sa yo ka fè kenenpòt aksyon yo ta vle sou tèt ayisyen. Dèske nou konnen lè popilasyon an ta vle fè yon sèten de aksyon konsa, pa gen prizon pou yo, pa gen okenn moun ki ka kanpe anfas yo. Sèlman si ta gen yon lwa ki ta pran kont yo, se sèl bagay sa ki te ka pase. Malgre te gen yon senatè ki te vle pran yon lwa kont moun ki ta vle fè menas sa yo, men yo pa t kite lwa a pase. E sa k fè n ap mande, kote zanmi Ayiti yo, kote moun ki di yo se zanmi peyi Dayiti yo? Se te nan deklarasyon sa a, nou pa konn ki kote bagay sa ka rive. Zanmi oditè, oditris, rete swiv pou plis detay. Este joven habría tenido una relación sentimental con una joven que posteriormente o que anteriormente había tenido una relación con un nacional haitiano de unos 16 años, que junto a otro de unos 30 años de edad, pues le habrían dado muerte. Vamos a conversar con el representante de esta antigua orden dominicano, el señor Ángelo Vázquez, para saber el desarrollo de esta marcha, Ángelo, y cómo se va a producir esta manifestación. Bueno, nos encontramos aquí en Los Mina, demostrando que nosotros no tenemos miedo de que este es nuestro país, que no hay quien nos haga a nosotros cancelar o echar para atrás en una decisión que tomemos por nuestro país. Aquí no hay miedo, aquí lo que hay es patria, como la que Duarte hizo hasta el final. Y estamos aquí en Los Mina demostrando que lo que vamos a hacer aquí en Los Mina, que hoy vamos a anunciar el plazo de 10 días a los haitianos, lo vamos a hacer en todo el país. Este es el comienzo. Este es el comienzo para recuperar nuestro país. Y aquí estamos nosotros, bueno, y ustedes ven el conjunto. Dezyèm gwo pwen k ap domine aktyalite nou pote nan jounal la zanmi oditè oditris an Ayiti nou fè yon kout pye rapidman yè te gen gwo kouri dèske nou konnen nou nan epòk de kanaval pandan moun yo t ap layite kò yo sou channmas la yo t ap danse kanaval zanmi oditè oditris gen bandi viv ansanm nan ki pa t ezite savonnen yo avèk kout bal dèske nou konnen sitiyasyon peyi Dayiti se yon peyi ki envivab se yon peyi ki engouvènab kote y ap rele popilasyon k ap viv an Ayiti yo yo di yo se yon revolisyon pou yo ta fè pou yo ta delivre peyi an Anba grif bann kriminèl sa yo ki gangle peyi an, ki met ansanm avèk gang yo ki fè pitit yo ap kouri kite kay yo, k ap touye moun, kidnape moun, k ap fè tout pitit peyi a kite peyi a al viv nan dyaspora a. Dèske nou konnen sitiyasyon an vrèman konplike prèske pou tout dyaspora k ap viv nan entènasyonal yo, se prèske tout peyi y ap rèchte Ayisyen, sitou sila yo k ap viv nan peyi vwazen. Anben nou gen konpatriyòt ayisyen k ap viv ann Ayiti yo, yo nan moman kanaval, se kanaval y ap danse. Anben pandan yè te gen gwo kouri, te gen gwo panik nan pami popilasyon an. Rete swiv, nou pote son, nou gen imaj. Zanmi oditè, oditris, nan epòk kanaval sa a, dèske nou wè sitiyasyon peyi an, pou pèp ayisyen pa wont, y ap danse kanaval, sa fè nou sonje sa prezidan peyi an, ansyen prezidan peyi a, François Duvalier te di, Pèp ayisyen pa gen de bagay ki bon pou yo, se ba yo tanbou, ba yo baton e plis ba yo manje. Ba yo tanbou, ba yo baton e plis ba yo manje. Nan setèn de sitiyasyon pèp ayisyen an twouve l la, dyaspora twouve l la, nou pa wè okenn rezon pou pèp ayisyen wè pou y ap gate kòb nan kesyon de kanaval. Rete swiv pou plis detay. Pou n avanse avèk enfòmasyon yo, toujou nan peyi an Ayiti, yè premyè minis peyi a, prezidan peyi a, Alix Didier Fils-Aimé resevwa ansanm avèk direktè lapolis la Bladimir Paraison yon don Kanada fè, yon afè de 10 blende avèk pnh la. Rete swiv zanmi oditè oditris, nou gen plis enfòmasyon nou pral pataje ansanm avè w. Se nouvo blende yo, sa se nouvo blende yo ki rive la zanmi entènot, jan nou ka gade la, sa se nouvo blende yo ki rive la. Nou konnen peyi Kanada apèn bay Ayiti 10 nouvo blende, men nouvo blende ki rive la nan moman la. Sa k pase la, ou kontan pou nouvo blende yo? Debale yo, debale yo! Men li, men, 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 men solisyon an! Men solisyon an, nou debale yo! Nou debale yo jodi a chak fwa! Gon blende nou menm nou alèz! E te di pa rezon, ba nou rezon! Nou te di chakadè lage dwòn e n te di bato pye sòl li ye e n te parèt nou di men ba li, ba li, e toujou an konsa. E di m konbyen pyès tout kote. E men nou. Pou n avanse avèk. avèk enfòmasyon zanmi oditè, oditris, gwo tèt fè mal pou kominote ayisyen ki konn itilize pa Nikaragwa pou y antre pa Meksik pou y antre kay Tonton Sam yo, dèske nou konnen peyi Nikaragwa se yon peyi ayisyen yo toujou itilize l pou yo travèse divès fwontè pou y antre pa Meksik pou y antre kay Tonton Sam. Anben nou gen Nikaragwa k fèk soti yon nòt kote yo pral dispoze viza pou divès peyi, pami peyi sa yo Ayiti ladan l. Dèske nou konnen peyi sa a se yon peyi ki te bay yon pòt louvri pou kominote ayisyèn nan, n ap swiv ki dokiman yo pral bay pou kominote ayisyèn nan te ka jwenn viza, dèske nou konnen Ayisyen se patou y ap vwayaje, dèske nou konnen peyi ann Ayiti se yon peyi envivab. N ap swiv dosye sa a pou plis detay. Pou n mete fren avèk enfòmasyon yo, se peyi Kiba ki fèk resevwa yon don imanitè nan men peyi Meksik. Dèske nou konnen peyi Kiba twouve l nan yon sitiyasyon ki prèske menm jan avèk peyi ann Ayiti, sèlman yo pa gen gang k ap maltrete yo, men gon politik sal sou peyi a, gen men ameriken yo ki vrèman kenbe peyi sa a k ap toupizi l menm jan avèk peyi Dayiti. Se tout detay sa a yo nou pote pou sou Leve Kanpe pou n sove Ayiti. Manos voluntarias reciben la ayuda para el pueblo cubano, la clasifican y empacan para enviarla a la isla caribeña. Es la solidaridad del pueblo mexicano y de la diáspora cubana que vive en nuestro país. Este apoyo se refleja en los centros de acopio y en las manifestaciones a favor de Cuba y en rechazo a las sanciones y al bloqueo económico estadounidense contra la isla. La iniciativa que arrancó hace 3 días es impulsada por integrantes del colectivo Va por Cuba y la Asociación de Cubanos Residentes en México, José Martí, quienes han recibido en el Zócalo capitalino más de 6 toneladas de productos básicos y de otros puntos del país. Tiene ya acopio en Puebla, en Celaya y próximamente en Veracruz. En otras partes del país ya tenemos contacto con Guerrero, se está allá acopiando y bueno, en la medida que vamos organizando esto, se está haciendo más honguitos de solidaridad. Frijoles en bolsa, atún en bolsa, una lata de sardinas y quizás gel, si lo necesitan. La emoción es muy fuerte porque visité la isla, conocí su trabajo educativo, conozco el avance en medicinas, en productos, y que nunca se ha dejado oprimir. Trajimos un poco de lenteja, arroz, frijol, atún y verduras en lata. El embajador de Cuba en México, Eugenio Martínez Enríquez, reconoció el apoyo de mexicanos y residentes cubanos en el territorio nacional ante la convocatoria para reunir alimentos y medicamentos. Para Cuba hay uno solo, resistencia y victoria. Y ustedes lo demuestran. Los pueblos no se confunden. Hay un crimen en marcha y no es un crimen solamente legal porque se viola el derecho internacional. Es un crimen en todo su sentido. Nuestro pueblo está sufriendo. El centro de acopio en el Zócalo de la Ciudad de México permanecerá abierto hasta el 22 de febrero de 11 de la mañana a 6 de la tarde y recibe alimentos no perecederos. También se puede donar material quirúrgico, medicinas y jeringas para insulina, complejo B, diclofenaco de 100 miligramos, paracetamol, prednisona de 20 miligramos y set de infusión con aguja. Con imágenes de Eduardo Zamudio, punto de referencia, Arnold Gutiérrez. Ayiti kriye, pèsòn pa tande. Nou pèdi tout espwa, n ap viv anba latre. Gouvènman fin fayi, CPT pa ka fè anyen. Se pèp la k ap soufri, pandan yo plen pòch yo byen. Gade kijan nou ye, san koule chak jou. Timoun pa ka dòmi, bal ap chante nan lari. Nou chwazi moun pou sove nou, men yo vann nou pou lajan. Pandan nou mouri grangou, yo ap viv nan gwo jaden. Ayiti kriye, men ki moun k ap reponn? Nou vle lapè, men se bal n ap tande. Yo pran pouvwa pou yo vòlò, yo kite nasyon an nan labou. Nou vle chanjman, men se kriminèl k ap dirije nou. Kote lespwa? Kote vizyon? Se gang. k ap bay lòd, se zam ki fè lalwa. Nou leve vwa nou, men yo pa vle tande, paske se menm yo ki fin vann peyi a deja. Mwen wè manman kriye, pitit li fin peri. Mwen wè jenn yo pèdi, yo pa gen avni. Lajan Petro Caribe, kote li pase, se pete nèt l nan pòch, pèp la rete ap plenyen. Ayiti kriye, men ki moun k ap reponn? Nou vle lapè, men se bal n ap tande. Yo pran pouvwa pou yo vòlò, yo kite nasyon an nan labou. Nou vle chanjman, men se kriminèl k ap dirije nou. Nou pa ka kontinye konsa. Nou bezwen limyè pou klere chemen nou. Si nou pa leve kanpe, demen va pi rèd. Ayiti kriye, ann mete men pou l ka leve.